Menm si yo pa ka ban m telefòn de fwa nan yon semèn, y ap ban mwen yon fwa kanmenm pou m rele moun lakay mwen, pou m di oke m bezwen dlo, m bezwen manje, pat mwen fini, savon m fini. Bon, si tankou nou pa fè premye jan sou sa, nan kisa nou ye? Nou plis mete move lide nan tèt nou menm, nou maji nou menm. M demoutre pa gen prizon tou, pou nou di sa. M pase nan 5 segonn, m pre lakou a. Epi nan 5 segonn, m monte anlè. M kraze menm 3 pano solèy. Ok? Pase a m pa kontinye kraze pano solèy yo, m se di se mwen k ap nan plis pwoblèm toujou. Se mwen k ap nan fè nwa. Pase, ou pa ka ap mete moun nan prizon, w ap ban moun move tretman, m ka eseye konn telefòn ilegal. Sa w ap fè? Ou fin pran telefòn nan, se tout fason pou fè fouy nan prizon. Ou ka eseye pou bagay ilegal. Pran swen nou, jan pou ta pran swen nou, se apre nou jwenn telefòn nan. Pou twò make nou yon stil, pou lè ou vin mete tout move lide yo nan tèt mwen. Mwen menm nan prizon, tout sa m di, e sa l ta sipoze ye, e sa l ye toujou ye. M di nèg la tèlman fè tèl jan, epi l fè l. Pa di w ki nenpòt jan m ap soti. Ki ye pou m te di w ankò? Pa di w ki nenpòt jan m ap soti. Jan m ap soti a e jan moun pa ta janm panse m ap soti. Lè sa y ap sezi. Y ap di, o, gade yon nèg, yo di chimè gang si se lòt bò. E sa m konnen yo pral di. Ou wè, moun ki pi mal la, e li k pale w mal ann Ayiti. Moun ki pa ka manje anyen menm. Bouch moun sa a pa ka fè m fè bak. M gen dwa vini, m fè yon erè, m pa respekte dwa granmoun mwen, yon vakabon ban m bal, apre sa, ki kote m te ka pran bal m vin nan prizon? Non, pinisyon m ye la, epi tou m pa vin nan prizon la ankò. M vin lopital, pye m bon la aktyèlman la, m pral soti. Bon, m ap toujou wè lòt mwa k ap vin nan, m ap soti. Lòt mwa k ap deyò la, k ap vini la. M ap. Konnen gen bagay m pa bezwen di w, lè yo tande nan nouvèl. Lè yo tande nan nouvèl, ou menm w ap gentan tande. Lapolis. Gen bagay m p ap di w. Jan nou gratè sa a, m fin di nou yon bagay nou plede.